Mezanmi, bourik chaje pa kanpe. Bonjou ou bonswa, sa depann de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou, kote André Chiche t ap depakatcha André Michel e Don Kato. Dotranplis, mwen vin fè envite nou gade yon trajedi ki pase nan vil Okay. Mwen menm sèl sa m ka di, kòman Ayisyen panse konsa? Paske si yon tranbleman de tè pase, li fin sekwe yon kay a fòs, mezanmi, pou yon teknisyen monte yon do kay konsa, li pa menm panse sa k ka rive. Antouka, mwen menm m ap mande nou ka abòne, epi pou nou ka jwenn tout nouvèl videyo. Ann gade sa. Ebyen se sa n ap mande yo jodi a la. Se sa n ap mande yo. Poukisa les autres le font? Les autres le font. Les autres le font paske les autres yo te wè peyi. N'est-ce pas, sénateur? Oui, mais le réveil peut se faire à tout moment. Et c'est pour ça, moi, je pense qu'aujourd'hui, quand j'ai vu, par exemple, kòman rele pitit sa, sa gen ti figi won an, e youn nan tout devan cho, devan bann nan, e ki di li 5 a 0, 7 a 0, l ap mache, kòman misye rele ankò? M pa plonmen non la. E, ou pa plonmen non misye, kòman l rele? E konn rele tèt li avoka pèp, e. Ah, men yo konnen wè de kiyès w ap pale. Non, se André Michel. Bon, lè w gade pa egzanp des créatures de ce genre, ou konprann, men, wi, men mèt la, c'est affreux quand un pays arrive à produire des énergumènes de ce genre. C'est affreux. Et puis voilà que, men menm lè l'énergumène nan, sa pa vle di ke dans une discussion large, li pa gen plas li, non, li gen dwa gen plas li. Men ekoute, lè w pran yon pèp, ou pran yon peyi, ou pran des jeunes k ap monte, et cetera, grandi, epi pou n ap fè l pase des tenten konsa, pase l nan rizib konsa, li pa bon. E m kwè ke jodi a fòk gen moun ki pou denonse tip de bagay sa yo. Il ne faut pas que les gens, gade ou menm la, yon jounalis chevwone tankou w, ou di w pa plonmen non misye, poukisa? E malerezman, laprès la, se tip de moun sa yo, y ap charye tout lajounen vin fè pale, entoksike pèp la. Ou konprann? Sa vle di ke pou yon radyo santi l alamòd, fòk li charye moun sa yo vin pale. Epi kisa moun nan gen pou l di? Li pa gen diskou, li pa gen anyen. Sinon ke yon diskou de la haine. Ou konprann? Rayisab, anbisyon. Se diskou sa yo genyen. Or, aujourd'hui, ce que nous avons besoin, nous avons besoin yon lòt fòm dangajman pou peyi sa. Avec des hommes et des femmes, des jeunes ki deside rantre nan yon lojik pou nou vin yon bagay, pou nou konstwi yon bagay nan peyi sa.